Chouka la dominant. Salut mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Depi w wè vizaj sa, ou deja konn se Chouka la dominant ki nan kay la. So, m ap envite w, ou menm ki poko abòne ansanm ak chanèl lan, fè sa kounya. Si w fin fè sa, ban nou yon like epi kite yon kòmantè pou nou. M ap di w mèsi dabò ou menm ki deja ap tann jiska fen videyo a. Epi pa neglije pataje l ansanm ak tout fanmi w, zanmi w pou plis videyo. So, jodi an, sa m vin di w, ou menm, ou menm menm, zanmi m, ou menm k ap gade videyo sa, pa viv pou moun, viv vi w. Pa rann okenn moun sèvis pou jis chwazi fè sa yon moun, k ap fè yon moun plezi. Viv pou tèt ou cheri. Fè sa k ap fè tèt ou plezi. But, jodi an, lide w di w grate tout tèt ou, tout cheve nan tèt ou, koupe tout, grate l wòz, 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 fè l. Jodi an kò w leve, lide w di w pran lajan, pase alimèt, boule l, boule l cheri. Jodi an w leve, lide w di w fè fèt, bwè pil byè, kraze, kraze kay ansanm a mizik, fè l. Lide w di w pran lari an avè yon rad dekòlte, fè l. Lide w di w fè tatou sou ou, fè l. Lide w di w fè nenpòt sa lide w vle pou w jis fè tèt ou plezi, fè l. Pa koute okenn moun k ap di w, pa, ban m di w, ou konn sa k bèl nan lòm nan? Ou fè yon bagay byen, w ap jwenn kritik. Ou fè yon bagay mal, w ap still jwenn kritik. Sa vle di lòm nan, se domèn nou l ye menm. Pa gen anyen w pral fè cheri ki p ap, ki ke yo p ap kritike w ladan l. Vo mye ke ou jis viv vi pa w, ok? So ou jis fè w renmen yon bagay ou fè l. Pa viv pou moun, viv pou tèt, fè tèt ou plezi. Dayè, si tout fwa ou vini sou tè sa pou fè moun plezi baby, w ap mouri, ou p ap janm pran yon ti segond pou ta fè tèt ou plezi. Ok? Pa viv pou moun, viv pou tèt ou. Avantaj ki genyen, yon sèl bagay, wè, ban m di w, kritik avèk konpliman se de menm bagay. Ou fè yon bagay mal, y ap kritike w. Ou fè yon bagay byen, w ap jwenn moun k ap konplimante w, w ap jwenn moun k ap kritike w. So, olye pou fè yon bagay pou fè lemonn plezi, still fè yon bagay k ap fè tèt ou plezi. Ou konprann? Se yon bagay konsa l ye. But m espere ke ou te eseye konprann mwen. E mèsi a ou menm ki te rete nan fen videyo an. N ap di w gen lòt bagay k ap download. Pa neglije abòne ansanm ak chanèl lan pou w ka jwenn plis videyo. Zanmi m, aprann fè tèt ou plezi. Ok, se meyè fason pou viv lontan. Aprann souri bay tèt ou. Pa fè yon bagay ou konnen ke li ap blese w nan fon kè w epi poutèt ou ka fè yon moun plezi ou jis fè l. Non cheri, pa fè sa. Dayè, se pou aprann fè tèt ou plezi dabò. Apre sa, se si mond lan vle. Piblik lan, sosyete an, se si yo vle. Pe enpòt sa w fè nan lavi, w ap still jwenn kritik. Si w bliye non m, rele m Tchouka. Ayy!